Depi lè m fin fèmen telefòn nan sou Jack la, m santi m pa an pè. Konsyans mwen ap repwoche m. M santi m pa t dwe fè sa, m pa t dwe fè sa. M gen lè m pral rele l pou m mande l padon. Ya, m ap fè sa. Paske lè w fè yon bagay ki pa bon, depi w wè konsyans ou ap kale w, pa batay ak konsyans ou. M pral rele l, m pral rele l. Alo? Wi? Oh, oh, bonswa. Bonswa, madam. Wi, nou trè byen, gras a Dye. E bò kote pa w? Sa fè lontan nou pa pale, wi. Oh, wi, wi. Ya. Kòman, e sante a, kòman sa ye? Tout bagay nòmal? Non, Jack la te di m ou te fè kowona. Non, non, non. Bon, ou konnen zanmi m li ye, nou konn pataje. Ou pa t ba l fè reklam pou ou? Non, madan Jack la, a, non, pa gen bagay la pou fache. Pa gen bagay pou fache dèske li di m ou te fè kowona. Wi. Pwa vesi. Non, non, madan Jack la. Kowona pa gen afè pwa vesi ankò. Paske okontrè lè w fè maladi a, moun konnen, moun pran prekosyon avè w, m pa wè rezon la pou fache dèske l te di m ou fè kowona. Hein? Li renmen pale bagay fwaye l. Non, non, m pa kwè l di lòt moun sa, m pa kwè l di lòt moun sa. E mwen ou konnen nou toujou fè echanj dè zide. Wi, nou toujou pale ansanm, m pa kwè l di lòt moun sa non. Humm? Si m te di moun madanm mwen fè kowona, wi, oh wi, wi, oh m di moun sa. Men m pa di moun, m pa di moun travay li yo sa, but m rele tout moun Ayiti, m di madanm mwen fè kowona, wi, m di yo sa. Humm, wi, wi, Ayiti m te rele, m pa t di lòt moun sa, Ayiti m te rele wi. Lè fini tou madam, kowona, okontrè, lè w di yon moun, moun nan konnen w. Wi bon, m dakò, m dakò pase, m dakò wi, nan sans ou pale a m dakò pase depi yon moun konnen w ou fè kowona, jan l te avè w la, li p ap alèz avè w. Wi, wi. Depi l wè w l ap kache wi. Depi l konnen w fè kowona li menm li pa fè l wi. Paske mwen menm, lè moun legliz mwen konnen m fè kowona, depi m parèt nan legliz la, tout moun kouri wi. Wi! Oh, m pa ka chita kote yo non. Depi w tande legliz la lage yo tout kouri pou m pa ba yo lamen. Wi. Wi tout moun ah bon ah men ah men si w tande moun nan te byen madanm, mari, pitit, manman, papa, depi w tande afè lanmò, ou pa gen fanmi, ou pa gen zanmi, ou pa gen madanm, ou pa gen mari non. Wi, wi, non, m pa kwè l di sa kòmsi se e pale l pale anpil, se alèlè li alèlè. Non, non, li just di sa. Oh, li renmen pale bagay ki nan fwaye l. Ah bon, sa son lòt bagay madam. Sa son lòt bagay. Son lòt bagay. Men si se kankou jan m wè w ap pale ou fache la, poutèt li te di m ou fè kowona, men m pa wè rezon pou w ap sere afè kowona. Kowona e tout moun ki fè l, pa gen bagay w ap di pwa vesi, pa gen bagay konsa nan afè kowona. Oh oh, kote Jack la? E li m, e pou, Oh, l ap benyen? Oh, ok, ok, ok. M gen lè m prale, m a rele l aprè. Ya. Oh, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Lè l vini, lè l fin benyen, w a di l pou, oubyen, non, m ap rele l, m ap rele l. Li pa bezwen rele m, m ap rele l. Ebyen ok, antandi. Wi, wi, lontan nou pa pale. Ebyen ok. Wi madam, ou pa bezwen fè kòlè pou sa. Ok? Wi, ebyen ok, ok. Mèsi, babay. N a tande. Antandi. Bye. Gade yon sal malaza mezanmi. Gade men, mezanmi, piga madanm nan al bat Jack la non. Jan m wè madanm sa ap pale tankou yon towo bèf wi mezanmi. Woo, li pral bay djak la kou wi. Mezanmi, bon kot sa moun nan di la, moun nan di ou te fè kowona pou sa mezanmi, madanm nan e gwonde l ap gwonde wi. Djak la menm, e pou manyen men, mete gason sou li. E pa toutan, toutan pou ap kite yon fi bat ou, bat ou, gad jan fi a ap gwonde. Men se pa pito e te mwen menm, m t ap just gade l sèlman, li t ap pipi sou li.